Frantz Elbé, Emmelie Prophète, anba kòd nan moman n ap pale la pèp ayisyen, kay blan. De endividi sa yo, Emmelie Prophète ak Frantz Elbé te deja monte avyon. Blan fè yo desann, nan moman n ap pale la, y ap reponn gwo kesyon nan men blan. Emmelie Prophète ak Frantz Elbé deja anba kòd nan moman n ap pale la. Anba kòd, anba kòd. Tanpri, fè m gras la! Fè m gras! Fè m gras! M pa kapab ankò! M pa kapab ankò! M pa kapab ankò! Se gras m ap mande! M ap mande gras! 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 Woy, m pa kapab. Bon! M oblije ba nou nouvèl la jan m jwenn li an wi, paske bagay yo tris wi. Lapolis apèn fouke. Polisye sa ke n ap gade lòt bò ekran an, e pa nèg ki rale zam yo non. Nèg ki rale zam yo e sou misye yo brake. An se sa imaj la eksplike. Enben, gade byen kiyès misye ye. Lapolis apèn fouke polisye 26 zyèm pwomosyon sa. Bagay yo vrèman anpil. Bonjou, bonswa tout moun. Pran ti chèz ba nou. Nou pral tande koze paske gen pawòl pou n pale. E polisye sa pou enfòmasyon, se li menm ki responsab tout zak polisye, tout zak e bandi lanmò 100 jou yo ap fè sou polisye yo nan Kwadèboukè. Se misye ki antèn lanmò 100 jou nan Kwadèboukè. Lapolis apèn fouke polisye 26 zyèm pwomosyon sa. Vin tande a kisa yo pran misye, vin tande kiyès misye ye. E daprè ankèt ki mennen, bagay yo vrèman anpil wi. Pou polisye ap arete polisye. Antouka, pran ti chèz ba nou, m te salye nou deja. Se yon plezi pou mwen lè ke nou abòne ak rezo enfòmasyon an, sa vrèman fè m plezi. Nou derape. Daprè tout dènye eleman enfòmasyon ke nou jwenn, misye ap fè antèn pou nèg lanmò 100 jou yo lontan. Tout polisye ki tonbe Kwadèboukè, misye gen menmiz sou yo. Misye responsab lanmò polisye sa yo. Tout operasyon ki teni an echèk, tout operasyon ke lapolis al mennen, nou wè ki pa ka pote rezilta. Kote ke bandi lanmò 100 jou yo toujou, lanmò 100 jou menm an swa, toujou okouran de tout operasyon polisyè. Humm polisye ap tonbe tribò e pa bò, te gon tan la nan kwadèboukè. Se misye ki responsab tout aksyon sa yo nan kwadèboukè. Finalman, lapolis rive pran youn toujou. E yo fè konnen se tout yon ekip k ap travay pou misye. Ankèt la ap kontinye e nou pral tande ak kantite bagay yo kwaze misye, kantite lajan, kantite paspò. E sou telefòn misye, yo jwenn nimewo le puissant Lanmò 100 jou. Tande. Pou enfòmasyon, misye se yon polisye 26 yèm pwomosyon, ke nou sot di la deja. Yo arete misye Kwadèboukè. Tande, zòn nan sitwon. A vle di ke zòn nan sitwon, blòk Lanmò 100 jou. Misye avèk 13 paspò, 19 mil dola ameriken. Bon dola. E pa fake dola, bon dola. Yo jwenn misye a 8 manch long. Epi telefòn li gen nimewo Lanmò 100 jou. Daprè tout dènye eleman enfòmasyon ki pataje, fè kwè ke misye ap fonksyone avèk Lanmò 100 jou, sa gon bon ti tan. E le pire, misye ta menm patisipe nan asasina Reginald ki se enspektè polis ke nèg Lanmò 100 jou te al pran anndan legliz nan moman ke li te avèk fanmi l. Ou tande? Pe enpòt polisye ki te gen detèminasyon ou ki ta gen detèminasyon pou ta pran Lanmò 100 jou, misye p ap ba w pase. E se misye menm ki responsab Ti Magali pa manje Lanmò 100 jou deja. Nan moman ke Ti Magali t ap plede frape, plede frape, plede frape, se misye ki responsab kominikasyon Lanmò 100 jou. Sa vle di ke misye la, misye pa gen, pa gen a sortir de là. Sa vle di ke misye se yon bon grenn. E akoz misye pnh la pa t ap janm ka mennen yon grenn operasyon vrèman ki ta pou reyisi nan Kwadèboukè. M ap reprann sa m di an ankò. Akoz misye, pnh pa t ap ka mennen yon grenn operasyon ki t ap ka reyisi nan Kwadèboukè. Misye patisipe nan lanmò plizyè polisye, pami yo Reginald. Mete antèn bwa. Polisye sa bay, polisye sa bay twòp pwoblèm. E se misye menm k ap di men, men tèl bakòp, men tèl bakòp k ap bay pwoblèm. Wi. Ou pa wè gon lè Lanmò 100 jou te di l gen foto tout polisye yo, li te di sa. Li di l gen kontwòl, wè l ap site non polisye ki bò, sa misye pou l ap gen, pou l ap gen kontwòl polisye konsa an. Ou wè l te site non yo nòmalman. Nèg la gen, nèg la gen pouvwa sa, l gen kontwòl sa. Ooh, ou pa wè yon peyi. Hey, bagay sa mande chèz. Paske, pa yon anpil la. Eske nou sonje tout goumen lapolis goumen pou l te met do misye atè? Do lanmò 100 jou atè. Eske nou sonje? E ann panse n ap wè ke pifò bandi la polisye yo touye, tankou ann pran le ka de kòlèg, polisye yo touye nan Kwadèboukè, n ap wè ke se nan kou sipriz. Tout operasyon ki reyisi nan Kwadèboukè, se pandan ke chèf la vini, chèf la vini epi l di mesye, li di ou menm ou menm ou te bakòp, ou te blende a. Jodi a nou pral tèl kote, tèl kote nan Kwadèboukè, gen tèl bagay, tèl bagay fè tèl jan, nèg yo pa gentan pran tan pou yo nan bay nan telefòn epi bwa. Bwa kale nan mouda nèg yo. Se pi fò operasyon lapolis mennen ki reyisi se konsa. Pi fò operasyon lapolis mennen ki reyisi se konsa. Apre sa, nèg yo ap gentan enfòme ke lapolis ap vini. E youn nan nèg k ap enfòme Lanmò 100 jou, se tip sa ke n ap gade sou ekran an. E pa polisye k brake yo non, jan m di nou an. E imaj la se pou bay sans ak enfòmasyon an. Polisye k brake yo, sa vle di yo brake sou ti malandren sa. Brake yo brake sou li la. Sa vle di ke bagay yo vrèman anpil. Men misye n ap gad vizaj misye sou ekran an. E misye, e pa sèlman li menm non, se tout yon ekip. E nèg yo gen voum lajan nan men yo. Nou ka pa tande konbyen kòb m di nou misye gen nan men l. Ban m reprann, ban m repran bagay la pou nou ankò. Rete.